Mwen se Chrisnel Jeanty. Mwen envite nou swiv avèk mwen nouvo dewoulman kote nou pral pale sou moun ki pran plezi yo prezante dokiman fo ak vye enfòmasyon nan anbasad amerikèn. Bonjou, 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 bonjou ak tout moun ki t ap mande nou videyo an kreyòl. Ebyen, jodi a, nou pote yon videyo pou ou. Sa k pi bèl la, nou pral pale de yon sijè k ap fè aktyalite e ki trè enteresan. Avan nou kòmanse pale de sijè sa k ap fè aktyalite e ki enteresan, n ap mande w pou enskri sou chanèl la. Souscribe. Si w pa konn kòman pou fè sa, gade nou pral montre w kijan pou fè sa. E si w gentan fè l, ankouraje on lòt zanmi w fè l. Paske chanèl sa ap ede w pou pa tonbe nan yon seri de pwoblèm e pou w kapab fè on seri de pwòp kalite pou tèt ou san w pa peye okenn moun lajan. Mwen envite tout moun gade ansanm avèk mwen ti lekti sa a nou pral fè ansanm sou sa ki gen a wè avèk moun ki pran plezi yo nan bay manti nan yon demand viza amerikèn oubyen bay fo dokiman. La nou ap pale de konsekans ki genyen pou tramite yon viza amerikèn, jan nou kapab wè tit la make la, ki se Consecuencias de mentir para tramitar la visa americana. An nou kòmanse li ansanm, El trámite para sacar una visa americana B1 o B2. Bon, pou nou kapab jere tan, nou p ap li espanyòl yo, aprè sa pou nou tradui l, deja videyo a se yon videyo an kreyòl, n ap sèlman fè tradiksyon yo. La yo di, Tramite pou yon moun saka yon viza amerikèn B1, B2. Lè nou pale yon viza amerikèn B1, B2, nou presize egzakteman viza nou tout konn fè demand lan. Pase viza B1, B2, se viza ki la pou touris, pou negosyo, avèk pou sa ki gen a wè avèk medikal. Oke? Yo di moun k ap solisite viza a ta sipoze trè onèt nan fason ki posib e transparan. Lè yo di, lè ou komèt yon fwod migratolyo, se yon krim ki vrèman serye. Se poutèt sa ou bezwen genyen rann kont de sa w ap fè a. Oke? Yo di, otorite imigrasyon yo, lè ou manti yo oubyen ba yo dokiman fo ki pa reyèl avèk sitiyasyon ke w ap viv la, pa egzanp, ou te nan prizon oubyen nan demand viza w ap fè a, ou pa ba yo enfòmasyon ki reyèl, enfòmasyon ki verite, ebyen nan yon kout mo, yo kapab konsidere manti sa a kòm yon asusto ki pou mete solisitid ou a, ou menm kòm benefis imigrasyon an, ki kapab mete w an je. E lòt bagay n ap fè tout moun konnen tou, si nou ta vle pale prensipalman nan Chili, nan atik sa yo ke nou parèt la, pa egzanp, moun ki manti sobre estado civil, moun ki manti sou jan yo marye, moun ki itilize non fo, moun ki negar tener familia en Estados Unidos, anpil moun konn gen fanmi Etazini, lè y ap fè yon demand viza nan peyi Lèzetazini, yo di yo pa gen okenn fanmi Lèzetazini. Moun ki manti sou kantite tan yo di yo pral fè anbasad Etazini, moun ki manti tou sou dokiman, fo dokiman travay ak dokiman etid, prensipalman nan Chili, kote nou ap viv la, si nou ap soulinye e kote ki gen ti pwen sa yo, n ap di yon moun se yon gran risk li ye. Paske mwen menm pèsonèl, ki pa yon fiskal, ki pa yon ajan PDI, ki pa yon konsil, ki pa gen okenn relasyon avèk gouvènman, avèk sèlman wout moun nan sèlman, kèlkelanswa aktivite moun nan antreprann nan peyi a, n ap gen mwayen pou nou jwenn li. Paske, Ann ta di tout bagay nan Chili an liy pou moun ki pa t konnen. Ou fè yon etid nan peyi. Wi, jan nou ap di w la, espesyalman nan peyi Chili, tout sa on moun ap fè an liy. Avèk sèlman sa yo rele nimewo RUT moun nan sèlman, genyen posibilite san on fiskal pa fè yon ankèt oubyen yon ajan PDI, kèlkelanswa sa l ta ye a, pou yo jwenn maksimòm enfòmasyon ki posib sou ou. Nou retounen ankò sou pwen sa yo, ki se manti sou eta sivil ou, ki se lè ou bay fo non, ki se lè ou gon fanmi Etazini ou pa chwazi deklare sa pou pa demontre konsil la ke ou gen enterè ou ka rete Etazini, ki se lè ou prezante dokiman fo, ki se lè ou bay manti sou kantite tan ou di ou pral fè Etazini an, ki se lè tou ou bay manti sou fo dokiman travay avèk fo dokiman etid. N ap di tout moun konsa. N ap kòmanse sou sètifika FONASA, sètifika kotizasyon FONASA. Nenpòt moun ki konnen RUT ou, sèlman ekri an liy, li ta monte sou Google, li ta ekri Certificado FONASA en línea, nou vle pale sètifika FONASA an liy, y ap mande l RUT ou, epi anba y ap sèlman mande l nimewo dokiman, nimewo nou wè ki sou bò goch m kwè dokiman, ok, epi l ap antre RUT la ak nimewo dokiman, ebyen y ap ba l nimewo, e pa nimewo, dizon y ap ba l sètifika FONASA w la, kotizasyon, ki mansyone kantite kòb ou touche e ki kote w ap travay. Kounye a men ka w tou, jodi a, si ou s on moun ki ap travay nan empresa X, epi ou fè yon manti ke ou di ou posede biznis Y. Epi, pa bliye, ou prezante avèk kopi kanè w, kopi paspò w, tout pyès ou. Ok? Konsil la an swa, oubyen li ta remèt li bay enstans ki konsène yo pou fè yon envestigasyon, l ap jwenn li. Ann pran yon moun ki gen yon madanm ayisyèn oubyen k ap viv a nenpòt ki moun nan kay, epi sou sa ki gen a wè avèk manti eta sivil li, li mete l marye avèk Janèt Janpyè, li mete l marye avèk yon chilyèn, etsetera, kèlkonk. Yo sèlman monte sou sit registro civil la, yo di certificado en líneas, epi registro civil la pa ni mande w si se pou matrimonio, si se pou asinyasyon familyal, li antre RUT li sèlman y ap bay li. Sètifika matrimonio a, ou pa menm bezwen klavye única moun nan pou w pran li. Ok? Ki kote m bezwen rive ansanm avèk nou? An nou evite prezante anbasad ansanm avèk fo dokiman. Pa bliye enfòmasyon nou bay yo rete grave sou sistèm ameriken an. Demen si Bondye vle, lè nou bezwen fè yon azil politik, nou pral bay yon lòt istwa ki diferan, oubyen lè nou ap aplike pou dosye papye nou, nou pral bay yon lòt enfòmasyon ki pa gen anyen a wè avèk sa nou te antre anbasad Etazini, yo kapab kenbe nou. Li gen yon pwosesis penal ki kapab inisye. E lòt kote n ap di moun ankò pou nou konkli, jeneralman, daprè lwa migratorya anbasad ameriken yo, nan tout peyi ki egziste, yo toujou genyen 5 jou abiles pou yo remèt tout moun paspò yo imedyatman gon viza ki aproba. Aktyèlman la nan Chili gen paspò ki antre nan pran mwa, 2 mwa. Gen trè gwo ankèt ki kòmanse mennen. Nou sijere tout moun pou yo pran responsablite yo an men pou yo sispann bay fo dokiman, se yon risk li ye pou stati migratoria w. Mwen remèsye nou ki te pran tan nou, pasyans nou pou nou gade videyo sa. E mwen ap mande nou pou nou enskri, peze ti bouton kote nou wè klòch la sou chanèl la, pou nou kapab toujou jwenn bon jan enfòmasyon sa yo. E mwen gen bon de fòmasyon m ap pote pou nou, pou m montre nou fè yon pakèt travay pèsonèl atravè entènèt san nou pa peye moun pou fè l pou nou. Mwen mande nou pou nou kapab enskri sou chanèl la e si toutfwa ou fè sa, ankouraje yon lòt moun fè li.